Bonswa ami telespektatè, telespektatris Televizyon Evidans, zanmi entènot. Se emisyon pa w la ki rive lakay ou, emisyon Lakay Cho, yon emisyon a karaktè sosyokiltirèl ki la pou mete an valè lakilti ayisyèn. Donk, enpe patou kote bagay la ye, n ap vin avè l sou plato Lakay Cho pou l kapab fè w viv li. Donk, non pa m se Leroy Chachou, mwen akonpanye de yon déesse de la beauté. Donk, m ap kite nou ansanm avèk li pou ke li menm li kapab salye nou e prezante nou. Bonsoir telespektatè, telespektatris Télé Evidence. Nou konnen deja se yon abitye, non an se Claudia Toussaint ki la pou pote bèl emisyon sa pou nou ki se Lakay Show. Deja nou di mèsi avèk chak moun k ap sipòte nou nan yon fason ou nan yon lòt. Deja mèsi ou menm k ap swiv nou sou chanèl YouTube nou sou non sa ki se Lakay Show, sou paj Facebook nou tou ki se Lakay Show. Deja ou menm k ap gade ki poko fè sa, mwen swete w al fè sa paske se yonn nan pi gwo fason ou kapab sipòte nou. Deja nou pral pase yon bèl moman, nou konnen emisyon sa se yon emisyon li menm, li la pou tout moun, li la pou retire estrès. M panse ke moman an li pou nou, rete pa dekonekte, n ap retounen talè. Jan n ap gade nou an la, jan nou byen klere, nou byen poze nou an, nou site nou nan Pacific Hotel, se la nou statye nou la, se la emisyon an li menm l ap pran wout li la. Pacific Hotel twouve li nan Benak 1, nimewo 7. M panse la depi w vini se yon kote ou p ap regrèt. E ou p ap vin ladan l pou w pa mande tounen ankò, paske bagay serye nèt. Depi w rive la se moun serye. E li gen yon ba, m pa kache di nou, depi nou vini, l ap tou yon lye de referans pou nou. Pacific Hotel, jan m di nou an, se nan Benak 1, nimewo 7. Nou mèt pase kounya epi n ap wè sa m di nou an se bagay nòmal. Céleste Bar Resto, li menm ki twouve kò l sou gran ri a, ki ouvri pòt li o sèvis de tout la popilasyon gonayivyèn, e ou menm ki de pasaj ki bezwen yon restoran de kalite pou ke ou kapab manje, nou refere w nan Céleste Bar Resto. Amina Kiri se yon gwo nan zafè Lakay Cho ki toujou ouvri pòt li byen laj e byen gran pou ke l akeyi show sa ki se Lakay Cho. San oubliye JP Production, yon pwodiksyon ki la, li òganize maryaj, kominyon, batèm. Ou menm ki se atis ou bezwen videoklip e mizik ou tou, JP Production li la. Paske jan w wè n ye la, jan n klere la, se JP Production k ap pwodui emisyon sa ki se Lakay Cho. Ou bezwen yon spot audio tou, JP Production l ap ba w sèvis. Pou tout kontak, nou kapab antre dirèk ansanm avèk JP Production. Nou kapab kontakte l sou nimewo sa ki se 32 38 18 61. Oudimwens, ou ka kontakte JP Production nan 37 44 66 75. Kounye a, se letan pou ke nou obsève premye poz nou nan emisyon an pou ke n kapab antre nan premye ribrik nou an ki se Pwovèb Lakay. De retour après la pause, zanmi telespektatè, telespektatris, se le tan pou ke nou prezante w premye ribrik nou an ki se Pwovèb Lakay. Pwovèb Lakay se yon ribrik ke nou mete nan emisyon sa pou ke n kapab fè w viv ansanm de pwovèb ke, de pawòl ke granmoun ansyen yo te konn ap di, donk ki dèyè yo ki gen de bagay, gen de mesaj ki kache ki petèt nou menm de jenerasyon pa m nan, jenerasyon pi ba ke mwen yo, nou pa konn arive gen chans pou ke n konprann kisa granmoun yo konn di atravè mesaj sa yo. Se poutèt sa, nan espas sa, nou vin avèk ribrik sa ki se Pwovèb Lakay, ladan l nou diskite, nou kòmante e nou fè w viv ansanm de bagay ki di atravè pwovèb lakay yo. Ou konnen mwen menm mwen pa tèlman byen renmen tou de bagay, de pwovèb la kreyòl yo. Donk, nan emisyon sa, se poutèt sa nou gen granmoun sa ansanm avèk nou ki se Claudia, li menm ki toujou la, analize e kòmante, menm aprann mwen menm tou de bagay ki di atravè pwovèb kreyòl yo. Se poutèt sa, m ap kite nou ansanm avèk Claudia pou ke li menm li kapab prezante nou pwovèb kreyòl nou gen pou jodi a. Zanmi nou yo, nou konnen nou renmen emisyon an, e emisyon an tou li menm li renmen nou, se sa k fè nou toujou fè anpil efò pou nou prezante nou emisyon an. Nou konnen ribrik sa a se yon bèl ribrik e ke mwen toujou vin ansanm avèk bèl pwovèb pou nou. Byen ke mwen pa t la nan ansyen tan lè granmoun yo te konn ap pale, men sof ke m konn tande lè granmoun ap pale, anfèt se pa granmoun ansyen yo, men se granmoun modèn yo. Bon, Lè a rive pou m ba nou pwovèb mwen pote pou nou an. Pwovèb la se kisa li ye? Maxon anvi konnen. Wi, toutafè. Ok, ou pral konnen talè. M konnen djakout toujou chaje. Ok, pwovèb nou genyen jodi an, li di, anyen pa ta prese ki wont. Oh, Claudia, sa bagay sa vle di? Anyen pa ta prese ki wont. Ou poko janm tande mo sa? Ah, kounye a w aprann li nan bouch ou la. Oh, ou resi kòmanse. Non men se serye. Sa sa vle di, Claudia? Ou pa ka di m konnen, ou ka di m konn tande, ou pa konn sa l vle di, men ou pa ka di m kounye w aprann li. Men, èske si w konn tande l, m oblije konn tande l mwen menm? Ah, ebyen ok. M bliye si m pa soti nan menm orizon. Sa bagay sa vle di menm? Ou pral konnen talè. Nou konnen deja yon pwovèb, paske sa fè m di nou konnen, paske nou abitye swiv emisyon an. Sa vle di nou konn pale nou kisa ki yon pwovèb deja. Yon pwovèb se yon pawòl daki, se yon pawòl kòde, se yon fason granmoun yo te konn pale lontan, kòmsi lè yo te konn di w yon bagay ou pa konprann. Sa vle di, jan m konn di l lan, ou gen dwa la epi y ap joure w, y ap vekse w an parabòl jan moun yo konn abitye di l lan, e ou pa kapab konprann. Men lè w arive epi w dekòtike sa yo di an, li vle di yon pakèt bagay. Se sa k fè yon pwovèb se yon pawòl kòde. Li difisil pou konprann li. Ok, lè nou pran sans pwovèb lan, se ki mesaj menm nou wè granmoun yo te vle pase ladan l egzakteman? Anyen pa ta prese ki wont. Anyen pa ta prese ki wont. Sa vle di, lè ou gen yon bagay pou fè, yon bagay ke ou konnen se ou menm ki pou fè l, pa teni kont de tan. Pa di, o, m te sipoze gentan fè l deja, piske m pa t gentan fè l, m p ap fè l ankò, e ke sa vin yon pwoblèm. Tout sa w gen pou fè, toutotan ke ou jwenn posiblite, e ou panse ansanm avè l, e ou santi ou ka fè l, se fè l. Paske pa janm, anyen pa, lè a pa janm two ta pou fè kèlkeswa sa ou gen pou fè. Kèlkeswa sa ou gen pou reyalize, li pa janm ta pou reyalize. Yn fwa ke ou gen rèv la, depi ou gen volonte a ou kapab fè l a nenpòt ki lè, nenpòt ki moman ke ou vle. Ok. Claudia, talè a, pwovèb la di, anyen pa ta prese ki wont. Koulye a ou pale nou de anyen pa ta. Men e prese ki wont lan, sa l ye menm? Ok Maxon, jan w di l lan vrèman, anyen pa ta prese ki wont. Nou pale de anyen pa ta. Bon, lè w pran prese ki wont, menm jan ou menm, ou konn gon ti fi w renmen, a vre? Wi, toutafè. Ok, ou ka gon ti fi w renmen la epi ou wè l. Premye jou ou wè l la epi kontan. Epi, men moun sa mande pou analize l avan. Avan menm ke ou rive sou li. Epi, ou pa teni kont de sa, piske ou annik sote sou moun nan, epi ou gentan wè moun sa nan ou, epi w ale, ou rive sou li. Epoutan, li pral voye w anlè epi l ap bliye aprè w. Men m panse ke si w te pran san w, ou te pran tan w, ou te fè sa, tout sa pa t ap rive. M panse ke se yon egzanp m kapab ba ou, ok, ou kapab konprann li pi byen, lè yo di w anyen pa ta prese ki wont. Sa vle di, ou ka toujou rive sou moun nan, imedyatman, lè w fin wè moun nan, moun nan pa mouri, w ap pa wè l ankò. Sa vle di gen de bagay lè w ap fè yo nan vi a, li mande pou pran san, pou pran tan pou fè. Donk ou ka kouri al fè yon bagay la epi se yon echèk li ye, se ou menm ki viktim aprè. Ok? Anyen pa ta prese ki wont, zanmi telespektatè, telespektatris, se yon fason pou ke nou di w, tout sa w ap fè, itilize pasyans. Itilize pasyans, se chimen ke w ap rive ladan l. Paske granmoun yo gon lòt pwovèb kreyòl yo di, ak pasyans n ap jwenn trip foumi. Donk, pwovèb sa a nou vini avèk li pou nou di w, ou se jèn gason, ou se jèn fi, just itilize pasyans nan tout sa w ap fè. Epi rezilta a, w ap jwenn li siman. JP Production, poz. Ok, nou retounen aprè poz lan, paske nou sot swiv premye ribrik nou an ki se te pwovèb lakay. Kounye a nou konnen ke anndan Lakay Anm Show nou fè tout bagay. Kounye a nou pral pase nan dezyèm ribrik lan ki se Èske w te konnen? Èske w te konnen Maxon? Èske w te konnen emisyon Lakay Anm Show? Bon, se yon kesyon. Sa vle di nou pral antre nan ribrik sa jodi a. Ribrik la, m panse ke se. se yonn nan pi bèl ribrik nou genyen anndan emisyon an, kote ke ou pral konnen anpil bagay ke ou pa t konnen, e anpil gwo atis, anpil gwo moun nou gen nan Gonayiv ke ou pa t konnen, men atravè emisyon Lakay Anm Show, ou kapab wè yo, depi w ap swiv nou sou tele a, epi m panse ke avèk chanèl YouTube nou tou, depi w jwenn tout emisyon nou yo, w ap jwenn tout gwo gwo tonton atis nou yo, tout gwo moun nou genyen nan Gonayiv k ap evolye. Kòm mwen gentan anonse l, se yon atis ki nan kay la ansanm avèk nou jodi an. M panse ke Maxon ki pral prezante nou atis lan jodi an, m panse ke m pa la pou m di anyen. M panse lè li vini n ap wè l tou, ok. Lè l vini n ap wè l. Rete pa dekonekte paske se yonn nan bèl ribrik ki pral pase e ou pral aprann anpil bagay e ou pral konn yon gwo bout tonton atis nan Gonayiv. De retour aprè poz nou, zanmi telespektatè, telespektatris, se moman pou ke nou pote pou ou ribrik sa a ki se Èske w te konnen? Nan ribrik Èske w te konnen an, se la nou jwenn posibilite pou ke nou fè w viv atis ou yo, pèsonaj piblik ou yo, de moun ki ap fè de bagay pozitif anndan kominote a, nou vini avèk yo la e ke nou vini avèk yo sou plato a, nou fè w viv yo, nou fè w viv ansanm de pwojè ke yo genyen pou yo sosyete a. Aswè a nou vini avèk yon gwo bout tonton atis, jan ke Claudia sot avèti nou an, m pa gen pou ke m pral di nou men kiyès li ye. Men, m pral fè nou viv li, m pral prezante nou, m pral kite espas la li menm pou ke l kapab prezante l e fè nou di nou men kiyès li ye, men kisa l fè, men kote l sòti. M panse tout detay sa yo se li menm k ap gen pou l di yo e anplis n ap retounen pou ke n kapab fè kontinye entèvyou nou ansanm avèk atis la. Bonswa Djipimon, se avèk yon gwo plezi pou ke nou gen yon sou plato Lakay Show aswè a. Donk se yon, nou vle di sa l vle di a deja, men fò m kite w a piblik la pou piblik la kapab viv ou an gwo e an detay aswè a. Bonswa Lakay Show, e se yon plezi pou mwen pou m la aswè a, pou nou pale yon pakèt bagay de trajè mwen kòm atis e de kiyès mwen ye tou, ou konprann. Yeah, e m ap voye yon gwo big up pou JP Production epi Timber Promo ki dèyè do kamera e ki kapab rann show sa posib, ki kapab fè gras a mesye sa yo, yo gwo bout tonton sa yo, ok. E anvan n ale pi lwen JP One, di nou èske kòman w santi, èske w alèz? Èske tout bagay se top la? Yeah, cool man, cool, so m santi m alèz. Sa vle di ou anfòm la, ou ok. Anfòm, anfòm. Ou pa wè presyon tou? Alèz, e pou sa m vini. Ok. N ap pati avèk premye kesyon nou JP One. Di nou a ki santiman ou sou plato Lakay Show aswè a? Ok, avèk ki santiman? Pou mwen di w, lè m te resevwa envitasyon pou m te vin patisipe nan Lakay Show, e m toujou tande pale de show sa a, se te tout yon plezi pou mwen, ou konprann? Se te tout yon plezi pou mwen pou m te kapab vin patisipe nan show sa paske se te rèv pa m, paske m te anvi patisipe ladan l men mwen te kwè gen travay mwen potko rive sou show a. Otomatikman, m lage grenn premyè sa a, mwen te fè pa e mwen menm. Se yon plezi pou mwen. Se vre mwen ou gen yon mak ayisyen, cheve w grenn menm jan avèk mwen, ou pale kreyòl trè byen, ou nwa, men ou se ayisyen, ou konn kote w sòti? Ok, brèf, kiyès mwen ye? Bon, non pa m, bon, m pa t prezante m talè a, ou te mande m sa, m te bliye fè sa. E non pa m se Celidon Benn Adolphe, m kapab di w de nasyonalite ayisyèn. Mwen se pitit Gwo Mòn, men m ap viv nan vil lan Gonayiv. E m kapab di w, e papa m se moun Gonayiv. Sa di m ap viv Gonayiv dètan. Se la, e m kapab di w m ap pouswiv aktivite fakilte mwen. Se sa k fè m nan vil la, m stab, se la m fè travay mwen tou, aktivite atistik mwen tou bay yo, e la m ye nan vil la. Ok. Ou se atis, kisa w fè? Penti, rap, mizik, kisa w fè? Ki tandans, nan ki tandans w ap evolye antanke atis? Bon, m kapab di w, mwen se atis, ok, mwen fè mizik. Mwen fè mizik, m pa vrèman, men m plis branche sou branch rapè a, ou konprann? Men m pa vrèman espesyalize pou m di ke m se yon rapè, m se sesi, m se sela, men m jis, m fè mizik. Sa vle di ou fè tout mizik, oudimwens? Brèf, m kapab di wi. Ou fè tout mizik, sa vle di ou fè konpa, ou fè dancehall, reggae, afro, tout sa? Bon, lè m di m fè mizik lan, sa vle di reggae a vini, m ap pran l, rap la vini, m ap pran l, men pou konpa, m pa pral di m fè konpa paske m pa vrèman konn chante. Mizik ki mennen w sou plato a jodi a, nan espas la, se yon rap, pa vre? Yeah, bon, pa vrèman yon rap 100%, men m kapab di se yon reggae. Yon reggae. Ki menm tan ki gen rap ladan. Sa vle di, nou ka di yon reggae konpa, yon reggae rap, yon reggae rap, ok, yeah, toutafè. Di nou, kote w soti avèk tit mizik sa a, Ban m pwoblèm? Bon, tit mizik Ban m pwoblèm nan, kote l soti? Ou konnen nan peyi nou, kòman sitiyasyon peyi a ye. Pa rapò avèk lè m te kite Gwo Mòn, vin etidye Gonayiv, vya pwoblèm ke m rankontre sou wout mwen. M wè ke mwen, m kapab di w, m antre Gonayiv depi 2015. Vya tout pwoblèm, tout difikilte ke m rankontre, m toujou rete yon konbatan. Sa di pwoblèm sa yo pa janm fè m bwaye. Sa di, menm si m te fè yon jounen san manje, sa pa deranje m. Se youn nan rezon, mwen kwè ke ou pa fè moun yo viv mizik lan. Se youn nan rezon w ap wè ki kote m pale de mizik lan. Si m pa t gen fyèl, m te gen dwa youn nan moun ki kenbe zam, jan w wè anpil jèn ap fè nan peyi a. Ou di fyèl, sa sa vle di fyèl? Non, an mo kreyòl, ou sot di m èske m se yon Ayisyen, mwen di kreyòl pale kreyòl, konprann. Depi m di fyèl, paske ou gen dwa ki sa m vle di. Sa vle di ou gen rezistans. Gen rezistans, trè byen. Toutafè. M te bliye mande, m te bliye m te mande w sa depi avan ke nou t ap kòmanse. Bon, poukisa se rap ou plis apwopriye? Majorite mizik ou yo se rap yo ye. Poukisa? Bon, mwen plis baze sou rap la paske rap la se li mwen renmen. Pou mwen, se li m feel e se li ki nan sans mwen tou. Ou abite nan vil la ou di mwen sou de pasaj? Yeah, mwen abite nan vil la, bon, m kapab di w m nan vil la depi 2015. E pa pou otan ke m te konn fè, m te de pasaj oparavan, men kounye a m stab nan vil la. Depi 2015, sa vle di ou stab nan vil la? Yeah. Ok! Sa vle di pou popilasyon gonayivyèn nan, toutafè, ou kapab di yo gon abitid a ou menm, pa vre? Kanmenm, paske yo abitye viv mwen deja, paske m ap travay nan vil la lontan, nan domèn bay mizik, sinema tou. Ou nan rap, gen yon pakèt rapè nan vil la ki ap evolye ase byen. Anvan m ale pi lwen avè w, m ta renmen, èske sa konn rive w ou gon rapè w anvi challenge, li kòmsi w anvi fè beef ansanm avèk li? Bon, m kapab di w, beef nan mizik se youn nan bagay ki ede mouvman, ou konprann, ki ede mouvman mizik lan avanse. Men an tèm de challenge, challenge dizon, challenge yon atis an tèm de pou, bon, sa pa twò, paske mwen menm depi se yon atis ayisyèn, depi l ap fè mizik, m kapab di w m toujou renmen sa l ap fè. Sa di m pa janm anvi gen beef avèk yon atis. Sa vle di Pa pou otan mwen, m toujou apresye beef lan wi, men bò kote pa m, m pa janm anvi fè sa. Sa vle di depi yon atis yon bagay pozitif l ap fè. Yeah, m renmen. Ou pa. M toujou prè a sipòte. E si toutfwa yon atis ta anvi beef ou kontinye, ou pa konn reponn li? Bon beef, paske kòman m pral beef yon atis? Paske mwen menm, gen de rap m pa fè. Pandan se tan ke m toujou fè rap lan, gen de rap m pa fè. Paske m pa vrèman ale nan liy rap beef lan. Ou konprann? Ok, bon m mande w lòt bagay. Èske, kòmsi, m wè ou chwazi yon mizik, Ban m pwoblèm, kòmsi, m ta kapab di, etanke jèn rapè, se vre nou konnen vi an difisil, men poukisa se, kòmsi, rap mizè ou chwazi chante, kòmsi, ou pa fè menm jan avèk tout rès lòt atis yo, ou chante pou fanm, oswa ou chante, poukisa se rap mizè ou chwazi chante? Non, m pa prale sou menm liy avè w non. Se pa paske rap mizè m anvi fè non. Pa pou otan, pandan ke m di w ke se yon plezi mwen vini sou plato a, pandan ke grenn mizik sa m fè a rive sou nou, nou tande l, epi nou chwazi envite l. Men pa pou otan se premye mizik mwen. A di m gen de mizik. Si te pou mizik love, m gen mizik love deja. Ou konprann sa m vle di w la? M gen plizyè mizik love. Non, se menm pou sa, sa vle di, m gade m wè toune medyatik yo, epi videyo klip, byen rapid mwen fin sòti mizik la, byen rapid videyo klip li. Donk, m ap mande poukisa tout lòt mizik ke w te konn fè yo, ou pa t konn fè tout jimnastik sa yo pou ou vann yo tou? Ok, kesyon sa m t ap tann li nan men w. Ok. Men kòman l ye? Premye jou, depi m antre nan mizik, m kapab di w, premye aparisyon m nan mizik, se yon gwoup nou te gen. Ok. Nou te fòme gwoup, m kapab di w gwoup sa nou te fòme nou. Nan vil la, Gonayiv? Non, pa t Gonayiv, a Gwomòn. Ok. Men m kapab di w, m te vin fè pati de yon gwoup nan Gonayiv lan, sa vle di ki pa t pote siksè pou mwen, ki vin fè ke m kite. Sa vle di ki fè m met kanpe an solo. Men mizik Pa Pwoblèm nan ki fè m te chwazi fè l e videyo klip l an menm tan paske m kapab di w depi m ap travay nan endistri a m kapab di w se premye mizik solo m. Sa vle di w jwenn mwen menm sèl, mwen menm sèl sou li. Se youn nan rezon mizik sa tou w ap wè si w kapab vi l, w ap wè ke se pou anivèsè m te chwazi sòti l. Sa vle di m te jis vle fè tèt mwen plezi nan moman. Epi m te chwazi fè mizik lan, epi tou, men m te tou di ke m ap videoklipe l, de fason ke pou m te kapab fè tèt mwen plezi. Ebyen zanmi telespektatè, anvan n ale pi lwen ansanm avèk atis la, ban n pèmèt ou viv videyo atis la sou plato Lakanm Show Chico Production, poz. This is an emergency. GP1 Se nèg pwoblèm nan. God bless me. Ok. Lavi sa ondirè l pa gen pitye pou mwen. Tout jan m vire l tounen l pa pot anyen pou mwen. Voye m aprann konprann ke mizè m pou kò m. Tout desizyon m pral pran m pral asime l pou kò m. Men yo di pa gen so metye. Devan anyen m pa janm ezite. M pa yon nèg so e m leve bonè. E m pa bite pou m fè pa dèyè. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Mwen konnen vi ap mal mennen. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Move lavi pa ka detounen. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Mwen konnen vi ap mal mennen. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Move lavi pa ka detounen. Lavi sa ba w remò a chak lè w pre rive ou tonbe. Pèsonn p ap janm ede w se met gason sou ou ou tande. Wout la long se vre men mare senti w sere. Pèsonn p ap pot ale pou ou sa Bondye sere. Rete konfyan malgre move kou yo. Viv pou tèt ou pa janmè viv pou yo. Yo p ap janm kontan ou pase kite yo. M p ap dekouraje m pèsevere nan priyè m yo. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Mwen konnen vi ap mal mennen. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Move lavi pa ka detounen. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Mwen konnen vi ap mal mennen. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Move lavi pa ka detounen. Bouske lavi, detwi lavi, men kanmenm fò w bouske. Si w bezwen atenn objektif nan vi sa fò w riske. Reyisit yon jèn isi ba depann de pwòp tèt ou. Paske sa k di li ap ba w men se li ki pral trèt ou. Defèt pa fè siksè yon moun rezilta sèlman ki konte. Frè m leve travay pa pè bat nay gon eprèv pou simonte. Aprè 14 an lekòl ak fòs redi fè fakilte ou fini papye w nan men w ou pa ka jwenn yon debouche. Men ret la, si m pa t gen fyèl m te ka kenbe zam tou. Pou jan move vi maltrete m te ka nan tout vye zak tou. Men Bondye pi fò, malgre pwoblèm yo l fè m reziste. Men m p ap janm dekwat, se pa yon mal si m te egziste. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Mwen konnen vi ap mal mennen. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Move lavi pa ka detounen. Ban m pwoblèm, ban m pwoblèm. Ban m pwoblèm. De retour après la pause, madam, mesye, se moman pou ke nou kontinye ansanm avèk fè w viv atis la ki se GP1. Pa toutafè, ke maestro t ap travay avè m. Pou m byen di w, mizik sa a, se yon mizik ki te la dè tan. Sa di yon mizik ki te pri kèk tan. Pa rapò avèk ou konnen jan pwoblèm yo ye nan vil la, espesyalman, sa di ou gen dwa gen pwodui a la, men ou pa jwenn yon moun ki kapab ede w fè pwodui a reyisi. Ou konprann? Mizik sa te la dè tan. Men etan done ke mwen m fè kèk tan silans, apa de kèk kolabo m jwenn, a di patisipe sou mizik kèk lòt atis, di mwen m fè twòp tan silans, m te jije l bon e nan dat anivèsè m pou m anonse yon bagay. Ou konprann? Menm kote a, etan done ke tèks la te gentan la, e lè m te gentan gen melodi mizik la tou, m jis gen yon patnè m ki se yon beatmaker ki a Pòtoprens, yon gwo respè pou Emergency Beat ki ban m bèl beat sa, misye a Pòtoprens, m jis kontakte l, m di yo, m ap bezwen yon beat nan men w, paske gon mizik m pral fè la, fò m fè l e fò m leve defi an. Rapid vit, misye te di m, pa gen pwoblèm, sof ke men sa k ap rete w pou beat lan fèt. Menm kote a, m te di l, men pa gen pwoblèm, demen si m ap jere tout bagay. Lè m ba w demen sa k ap rete w la, gen yon lòt sa. Menm kote a, m jere tout bagay, epi m voye, m anrejistre melodi a, m voye bay misye. Epi menm kote dan la sware, li voye yon ti pati ban mwen, li di m, tande sa, pou wè èske l ap nan sans ou. di yo, m fè w konfyans menn. Ou mèt travay pou mwen epi voye bit la ban mwen. E menm kote a vre, nan 2 jou misye voye bit la ban mwen. Li voye bit lan epi san fè tèt di, aprè 3 jou, kòm tèks mwen te gentan la davans, san fè tèt di epi kòb studio gentan pare. E m kapab di w, inik sponsò ke m te genyen tou, m ap fè yon gwo respè pou misye, misye depi Chili, se Rolly G Level. Bon, misye te òganize mizik la, li te di fò l bay patisipasyon l nan mizik lan paske m se yon atis ke misye renmen anpil. Sa di nan nenpòt sa m vle fè, l toujou prèt a sipòte m. Menm kote a, misye te voye jere yo. E m al an studio, m travay, epi m akouche mizik la. Ok, zanmi telespektatè, telespektatris, m panse atis la byen pale la, l ap byen depoze, e l ap byen, kòmsi m te kapab di nou, fè nou viv kiyès li ye an gwo e an detay. Kite n pran poz nou, ke lè n tounen n ap vin avèk ribrik pa nou an ki se ribrik Zen sou atis yo, kesyon dwòl. JP Production, poz. Premye kesyon n ap pase avè l, nou ta renmen w di n ki sèks ou? M deja wè la, wè si m gason. Non, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Pa fè sa. Ok, maskilen. Yeah. Sa vle di, jan w gade la, ou gason, se yon gason. Toutafè. Ou marye deja? Pa ankò. Men ou fiyanse? Non, selibatè, ou gen ti mennaj, kèlkonk. Ou gen ti mennaj. Alèz. Sa di ti mennaj la, sa vle di, èske se kòmsi bagay ou konnen yo? Ok, mennaj. Sa vle di manman, papa, tout moun konnen. Of course. Sa fre. Sa vle di, nou menm k ap gade la, nou mèt koupe zye nou sou JP1. Sa vle di, pa gen bagay sa pyès, JP1 gen mennaj li. Dwòl de kesyon toujou. Ou gen yon moun la? Yeah, anvan m vin nan show a la, m benyen 4 fwa paske m te gentan konnen m ap vin nan show a. Benyen 4 fwa. Ou swiv leson jodi a? 4 fwa. Ou bwose bouch ou tou, non? Alèz. Kijan yon aktivite w kòmanse le maten e kòman l fini? M kapab di w aktivite kòman l kòmanse, lè m leve, m kapab di w, m gade lè nan telefòn mwen. M ekri mennaj mwen kòm dabitid, m mande kòman l leve. M leve m bwose, m al benyen epi m al regle aktivite m, keseswa aktivite mizik epi lòt aktivite komèsyal. Alò sa jounen w kòmanse la? Jounen kòmanse la, m kapab di w travay mwen fini jis nan 4 è. 4 è sa e lè poz mwen pou m regle lòt aktivite. Sa vle di lè w leve le maten ou pa benyen, ou pa bwose dan w? Mwen di w m bwose, m benyen. Non, pa sa. Mwen di w sa la. Non, m pa di w sa. M pa di w sa. Mwen leve. Ok. M gade telefòn mwen. Ok. M tèks mennaj lan. Ok. M bwose, m benyen, m regle aktivite. Se sa tou. E konbyen boksè ou genyen? Bon, m pa ka kontwole. Sa vle di, kòmsi, ou ap viv ou pa viv pou manman w, pa vre? M ap viv avèk manman m, paske manman m vin viv avè m kounya a. Sa vle di, boksè, kòman ou konn lave yo? Di mwen si moun ki lave yo pou ou. Moun ki lave yo. JP1, ou se atis, ou gen anpil moun dèyè w, ou gen anpil fanatik. Se si ou pa gen mennaj ou sèl. Èske sa poko rive w fè fi jete pitit pou ou deja? Jamè, paske sa poko. Bon, sa poko la. Sa poko, m pa kwè l ap janm rive. Sa vle di, jou m gen fi k ansent pou mwen, konnen e madanm mwen l ap gen pou l pou mwen. Ok, dènye kesyon dwòl nan show a pou aswè a. Konbyen fwa w bat laponyèt? M pa pral di w. Pa jou, pa jou, pa jou, pa jou. Bon, m pa pral di konbyen fwa m bat laponyèt. M ka fè yon sèl fwa paske moun pase m, m pa. Yon sèl fwa pa jou? Oh, ou si sa. Zanmi telespektatè, telespektatris, se te JP1 ki te sou plato Lakranm Show, ki t ap reponn kesyon Lakranm Show. Donk, se te yon plezi, m espere nou te byen viv atis la, nou te enjoy nou ase byen. Vrèman, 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 se te yon plezi pou ke nou te gen JP1 sou plato nou, sou plato Lakranm Show, kote nou t ap aprann yon pakèt bagay de atis la, epi konn atis la de pi plis. JP1, franchman, mèsi, mèsi enfiniman. Nou pa gen mo pou nou di w paske se te vrèman difisil, men ou te kiltive pasyans pou nou. Donk, m panse avanti la ap kontinye, kenbe fèm, rete nan mizik, ou gen anpil talan, anpil kapasite, donk m panse w ap rive kanmenm. E m swete ke piblik la tou ba w love la, al follow atis la sou JP1 Officiel, YouTube. Sou tout platfòm yo nèt. Alèz. Se te JP1, madam, mesye. Zanmi telespektatè, telespektatris, se vrèman, vrèman, vrèman dènye poz nou pou emisyon aswè a. Donk, ribrik Zen sou atis yo, kesyon dwòl, m espere nou te byen enjoy li. Donk, JP Production, obsève poz la pou nou epi pou nou tounen. Bon, jan nou t ap swiv la, se te Maxon avèk JP1 ki te sou plato a, men Maxon pa manke. kesyon, papa. Bon, se konsa l ye. Wi, monchè. Sa vin la fò l jwenn bagay. Ebyen, ou en devan. Se te ansanm avèk nou emisyon Lakay Anm Show. Nou konnen pa gen yon bagay ki kòmanse ki pa gen yon fen. Lè a rive pou nou ale, paske lè nou gentan depase. Nou konnen deja se moun k ap pale avèk nou se Claudia Toussaint, animatris pa nou an, se yon abitye. M panse nou menm ki ap sipòte nou, nou menm ki toujou ap swiv emisyon an, kenbe la, pa lage. E ou menm k ap swiv nou sou tele a ki poko abòne avèk chanèl YouTube nou an, al fè sa prese prese sou non sa ki se Lakay Ann Show e sou paj Facebook nou ki se Lakay Ann Show e nou gen yon gwoup Facebook tou ki se Lakay Ann Show. M panse ke konsa ou kapab ede nou avanse avèk aktivite nou. E m panse ke emisyon sa a li te rann posib gras avèk Céleste Baristo, Amiral Boulik avèk kote nou pozisyone nou an la ki se Pacific Hotel ki twouve l nan Byennak 1, nimewo 7. M panse ke depi w vini ou pap regrèt. E depi w vini w ap kontinye vini paske se bagay serye. Ok zanmi telespektatè, telespektatris, jan ke n di l la, lè a rive pou ke nou lage cha, se te Lakay Anm Show, non pa m se Dieudonné Maxon aka Le Vrai Chachou. Donk kontinye swiv nou ni sou Facebook, ni sou YouTube, epi pou kapab kontinye ede n fè travay la. Se te Lakay Anm Show, à la prochaine.